Salut tout le monde, kòman nou ye? M espere ke nou anfòm. E se zanmi nou John Mark e m ap envite nou, m ap envite nou tout pou nou kapab vizite sit mwen an, pou nou kapab pa bliye, bon, mwen pa jounalis men m se yon sitwayen e nou kapab wè tout sa ke mwen debat oubyen fè nan paj mwen. Ok, mèsi anpil. Jodi a mwen vin pale egzakteman de rezon ki koz prezidan Jovenel mouri. Alò, mwen vle montre nou ti videyo sa avan menm ke m kontinye, m ap mande pou kameramann nan kapab fè yon ti avanse pou li vini nan sa la pou mwen, silvouplè. E m ap lage konsa. Ok. Un presidente muerto a tiros en el país más pobre de América. Es el más reciente capítulo que vive Haití, un país sumido en la inestabilidad, los desastres y la pobreza. En este video explicamos tres claves que ayudan a entender la violencia que se vive en el país y el contexto que rodea al asesinato de su presidente, Jovenel Moïse. No podemos entender Haití ni nada de lo que pasa en ese país sin empezar por la pobreza. Hablamos de uno de los países más pobres y desiguales de todo el mundo. En números, esto significa que más de la mitad de la población es pobre y que casi un cuarto de los haitianos vive en la pobreza extrema. Y este año, en el contexto de la pandemia, que no ha hecho más que golpear aún más la ya difícil vida de la mayoría de los haitianos, la ONU alertó de que el número de niños desnutridos en Haití podría duplicarse. Alarmante en un país donde ya un cuarto de la población padece hambre. Y a estas condiciones ya precarias para millones de personas se suman los devastadores ganaron terreno en Haití. Uno de los reclamos que se le hacía al ahora asesinado presidente Moïse era precisamente uno de los reclamos que se le hacía al ahora asesinado presidente Moïse, seguridad, ganaron terreno en Haití. Uno, delincuencia y la inseguridad ganaron terreno en Haití. Uno de los reclamos que se le hacía al ahora asesinado presidente Moïse era precisamente el aumento rampante de la delincuencia. Hay expertos que aseguran que durante el mandato de Moïse... Ok, mèsi anpil. Ok, nòmalman, pou sa ke mwen sot touche la, se ke nan videyo sa a, Dominiken ap eksplike, Dominikèn nan ap eksplike ke an Ayiti, yo touye prezidan ki nan peyi ki pi pòv la, yo masakre prezidan. Sa vle di an Ayiti, peyi ki pi pòv la, yo touye prezidan lakay li. Epi li fè konprann ke an Ayiti, delenkan, ensekirite pran peyi a. Nòmalman, videyo a ap twò long si m ta pran pale, kòm etandone sijè a se montre sa ki rezon k fè prezidan an mouri, men m ap tou di sa an pasan, tout mesye ki ta renmen yon bagay anndan peyi a, mesye nou konnen sa l ye, swiv pwotokòl yo. Si nou ta renmen polis, nou ta renmen kenbe zam, ebyen, ale. Wi, m felisite tout nèg ki ta renmen kenbe zam nan peyi a pou sèvi peyi yo, ebyen, ale nan lame, ale nan polis, epi lè sa n ap kapab vin sa n ta sipoze ye a, n ap kapab gen yon zam legal ki kapab pèmèt ke nou sèvi peyi o pwo. Ok, rezon k fè prezidan Jovenel mouri, se paske misye, m ap ban nou rezon fondamantal ki koz prezidan an mouri. Alò deja mwen di a sèvant lan ki te fè pwofesi an, ki te bay pwofesi an, ke prezidan an pa t ap wè 2022, mwen pa gen pwoblèm avèk pwofesi sa ke mwen kwè ke Bondye fidèl e li kapab fè tout bagay. Men m ap di nou sa, wi mesye prezidan Jovenel mouri. Pou mwen menm mwen konpare l avèk Jezi Kris. Paske Jezi li menm, lòske li vini, san l koule pou peche nou yo. Jodi a san prezidan Jovenel koule pou nou kapab jwenn yon lòt libète, pou n kapab sòti dan lesklav. Psichisman nou nan esklav. Paske nòmalman nou gon peyi kote ke gen yon gwoup moun se yo k ap pi rich. An Ayiti, gen yon seri de nèg an Ayiti, daprè analiz ke m fè, yo ap monte. Ou menm ou vin fè yon ti biznis la, talè lè w tande bandi antre ladan l, yo boule l. Sa a, ou pa gen biznis. Sa vle di nèg sa yo, sa pa fè w anyen avèk 4 milyon popilasyon ki dan la povrete an Ayiti, sa pa ba w pwoblèm. Sa vle di kòmsi sa k rele nen an yo pa genyen l menm. Sa vle di yo pa wont kòmsi etanke Ayisyen pou yo ap di ou gen 4 milyon de moun ki dan la povrete nan peyi w. Prezidan Jovenel mouri mesye paske premyeman misye ap fè wout anndan peyi a, dezyèmman misye ap travay sou sistèm elektrisite pou ke nou kapab gen kouran, pou nou kapab gen de sistèm elektrik anndan peyi a pou nou kapab fonksyone. Twazyèm pozisyon, misye ap travay dan le sistèm agrikilti yon fason pou l wè kòman ke peyi a kapab pwodui des aliman, se yon fason jis pou nou kapab asire manje, pwodui alimantè yo anndan peyi a. Lòske Repiblik Dominikèn wè sa, w ap wè kòmsi kòman yo y ap rele paske yo gentan wè prezidan sa a, e li gen yon bagay l ap fè ki kapab kraze ekonomi Repiblik Dominikèn. Se pa paske kòmsi yo sansib pou rivyè a, paske vye dlo a se jete l al jete. Men yo wè prezidan sa a, sa l ap fè a kapab fè ann Ayiti pran yon lòt koulè. Alò mesye m ap di nou yon bagay, se sèl prezidan Jovenel Moïse ki ta renmen wè peyi a chanje. E m ap di nou sa byen, m p ap di sa paske m se nèg Pòdepè oubyen mesye Jovenel Moïse fè anpil bagay pou Pòdepè oubyen lokese a, m p ap di sa. Men sa m ap di a, m ap di sa se paske nou tout se sitwayen ayisyen, li nou rive moman pou nou konprann ke sistèm kowonpi sa k ap dirije peyi a, yo ta sipoze atè, tout nèg sa yo ta sipoze atè nou menm. Ou ka imajine mesye, daprè analiz ke moun yo ap fè, m ap di nou sa, opozisyon ipokrit yo, yo livre prezidan. Paske opozisyon an se moun ki opoze. Se opozan. Alò yo menm, malgre yo kòmsi yo te montre yo avèk prezidan, men yo pa t wè pèp, yo pa t wè popilasyon. Mesye, yon nèg kòmsi ki pa wè popilasyon, se ke ou krache sou drapo w. Ou chire drapo a, lè fini tou, ou manke nasyon an dega, konplètman. Paske fò m di nou sa byen, si yon nèg ou pa ka sansib etanke Ayisyen, pou lòt Ayisyen parèy ou, ou pa genyen sa k rele mantalite moun ditou. Se ou pi mal pase yon bèt. Paske fò m di nou sa klèman, Kèlkeswa nivo ke w ye, ou se yon Ayisyen. Mwen ale nan yon gran espas touris e isit an Repiblik Dominikèn, mwen te jwenn chans kanpe ansanm avèk kèlke Dominiken, n ap fè yon analiz. N ap fè yon analiz. Lòske m gade, m wè yon machin rantre, byen nòmal, yon machin trè chè rantre, vap, gen yon Ayisyen ki desann. Ayisyen an desann avèk yon fanm blan epi yon lòt ti Ayisyen avè l. Li kapab neve mesye a oubyen m pa konnen. Otomatikman l desann, malgre l vini nan yon lye, paske mwen m te nan lye a tou, fò m di nou sa. Malgre li vini nan yon lye kòmsi ke de milyonè kapab vini pou yo vin chita, vin manje, bagay sa yo, fè de reyinyon. Otomatikman l desann, yo di sa se yon Ayisyen. Konprann sa. O, a, sa se Ayisyen w yo wi. Yo di m sa se Ayisyen pa m yo. Pa panse kèlkeswa nivo w ye w pou Ayisyen. Bon, si yo di Ayisyen se chen, pa panse w pwoteje. Ou se yon chen tou, ou se yon mal chen. Pa panse kòmsi si yo di konsa ke Ayisyen se vòlè, ou pa Ayisyen. Ou ladan l tou. A pli fòt rezon, nou kapab goumen pou nou sove peyi Dayiti nan sa l ye a. M ap di nou sa, Ayiti kapab chanje nan 1 an sèlman. M ap di nou sa byen, gen jèn gason anndan peyi Dayiti la aktyèlman la, yo pran pouvwa, yo pran pouvwa peyi Dayiti a nan 1 an sèlman peyi Dayiti chanje. Mwen te an Ayiti, mwen te an Ayiti tou dènyèman, m t ap pale ansanm avèk yon Yon menm yon moun fanmi Brandt yo. Mwen di misye konsa, bay yon jèn gason, yon jèn gason 25 a 26 an, 30 an peyi Dayiti, kounye a la l chanje l plat. Li chanje l pwòp, mete l pwòp. Misye di m non 30 an non. Paske se jèn yo, yo pa konnen. M di non! L'histoire c'est l'étude du passé. Lontan pa t gen teknoloji, jèn yo pa t konprann lavi. Men kounye a, avèk teknoloji, tout nèg granmoun. E tout nèg konprann politik. Tout nèg konprann sistèm kowonpi sa ki gen an Ayiti. Granmoun yo pa gen pwoblèm, yo pral mouri. Men yo pa panse avèk pitit yo k ap rete dèyè. Yo pa panse avèk sa. E m ap di nou sa, mesye, tout vye granmoun, tout vye granmoun 100 sans sa yo k ap mennen peyi a, yo ta sipoze flank tout nèg sa yo anba kòd. E tire yo nèt, voye yo lwen peyi a, bay jenès la peyi a pou n wè si peyi Dayiti p ap chanje. Paske se jenès la ki gen sousi pou peyi Dayiti. Se jenès la ki konprann lòske y ap pale nou mal, lòske y ap rantre nan santiman nou etanke Ayisyen, kijan sa fè yo mal. Jounen jodi a, demen si Dye ve, nou pa konnen, gade Kim Jong Un pou n wè. Prezidan Kore di Nò a, se yon jèn gason l ye. Gade pou n wè kòman li evolye peyi l, Kore di Nò evolye. So m ap di nou sa byen mesye. Gen yon seri de granmoun k ap mennen peyi Dayiti aktyèlman la. Lontan m ap di nou sa tou, m ap banm fè yon ti analiz, banm fè yon ti touche ti pwen sa. Lontan, pou yon nèg, pou yon nèg koze ak yon fanm, se papa w ki te konn al avè w, kounye a se nèg la menm k ale. E m ap di nou sa mesye, 100 prezidan Jovenel koule mal. Li pat sipoze koule konsa. E prezidan Jovenel mesye, etanke yon nèg 52 oubyen 54 an, li kapab nan espas sa yo jan ou te di l tou dènyèman, yon nèg kòmsi ki nan nivo sa, k ap panse konsa mesye pou peyi Dayiti, nou pa ta detwi lavi l konsa. Pa gen rezon mesye pou nèg yo te detwi Jovenel konsa. Rezon an se paske nou menm an Ayiti, men kisa n di? Nou di konsa, Ebyen si se Jovenel ki vin chanje peyi a malgre nou wè lap chanje peyi a se pou nou lap bon ebyen kisak pase nou di non si Jovenel al fè sa yo pral di se li menm ki te fèl ebyen nap touye misye pou yo pa di se li ki te fèl li pral make listwa yo pral di se Jovenel ki te fèl ebyen map di nou mesye jodia prezidan Jovenel mouri tankou son ewo. E li mouri mesye sanl koule poul montre ke wi gen ayisyen ki kapab goumen e jiska prezan gen ayisyen ki kapab bay vi yo pou peyi dayiti. E map di nou sa mesye etanke ayisyen nou se papa bèt. Nou se sak ti bèt nwa nou wè ki gen bouch long lan, nou se papa ti bèt sa. Sa vle di nou se mèt ti bèt sa. E nou sanwont enfiniman. Mesye map di nou sa. Mwen vle n konnen sa pou m fini. Map di tout moun mèsi. Kap gade video sa. E m vle n pibliye l. Bay jenès la peyi a mesye pou peyi a chanje. Aprè lanmò prezidan Jovenel, bagay yo pa ka fasil konsa jan yon nèg panse ou pral pran pouvwa pou vin dirije. Fòk prezidan jwenn jistis avan. Peyi a ta sipoze fèmen mesye pou 1 an, aktyèlman la Kolonbi pa fonksyone. Men an Ayiti tout bagay alèz. Non ditou pa. Fòk prezidan jwenn jistis li. E se premye prezidan mesye ki goumen, ki kap fè yon seri de bagay e l preche verite. Mesye tande prezidan Jovenel mesye, peyi a ap avanse sou yon bon mach. Mèsi anpil, se te zanmi w John Mark Louis. Se te yon plezi. Mèsi.